Biden fè? Wè sa Biden fè? Wè travay Biden? Wè sa Biden fè? Nou kapab wè se moun ki vin fè paspò k ap goumen anpil. Nou wè douvan imigrasyon an sou lali an li menm ki chaje moun ladan l. Nou kapab remake la, se anpil isye, gen anpil moun k ap vin fè paspò nan moman an. Chaje avèk moun nan moman an la, jan nou kapab remake l nan ekran an la. Jan nou kapab remake l la. Gen anpil goumen. Kapab remake anpil moun douvan imigrasyon an nan moman. Sitiyasyon ki vrèman konplike. Nou kapab remake la, anpil pousyè kote imigrasyon se tou de bò lari yo menm ki chaje avèk moun nan moman ki vin fè ebyen paspò yo nan moman. Ebyen swit avèk ebyen nou kapab di ke ebyen avèk ebyen pwogram sa ebyen Joe Biden li menm ki mete deyò pou kapab ankouraje nou apeprè 7500 ayisyen rantre pa mwa, rantre chak mwa Ozetazini, e se pou rezon sa a ke ou kapab remake.